m pa ko kanpe devan lakay mwen, m tou ale m al chache kawo atè nan menm zòn tou lakay mwen. Nan moman li t ap tante detounen kamyon diri a, Yvenson Benoît te gentan pran telefòn pòtab nan men travayè kamyon yo epi kase tèt chofè a. Gen 5 endividi ou te jwenn kouche devan pòt lakay ou ki enpeche pòt ou ouvri. Wi, chèf. Ok? Donk, nan moman sa a, èske te gen ladan yo ki anba kamyon an? Paske w di se anba kamyon an tèt li kase. Eksplike nou kijan tèt li fè kase. Ok. Pa t gen anba kamyon an. Lè m ap pale avè yo, kòm se sou chofè a, rès 4 yo ap ridikilize m. Lè m mande yo, ban m wè, ban m fo kontwòl idantite sou nou, ban m wè pyès nou. E lè sa m wè misye gen san nan tèt epi l di men li ki di m sa. E nèg la di m sa. Li di w kisa? Li di m anba kamyon li te fè tèt li konsa. E li di m sa. Èske 5 mesye sa yo ki te devan baryè lakay ou a te reprezante yon menas pou ou? Avan tou, yo pa te reprezante yon menas non, men yo te reprezante yon bagay m te ka di. M pako fin la, m pako kanpe devan lakay mwen, m tou ale m al chache kawo atè nan menm zòn tou lakay mwen. Nan moman li t ap tante detounen kamyon diri a, Yvenson Benoît te gentan pran telefòn pòtab nan men travayè kamyon yo epi kase tèt chofè a. Gen 5 endividi ou te jwenn kouche devan pòt lakay ou ki enpeche pòt ou ouvri. Wi, chèf. Ok? Donk, nan moman sa a, èske te gen ladan yo ki anba kamyon an? Paske w di se anba kamyon an tèt li kase. Eksplike nou kijan tèt li fè kase. Ok. Pa t gen anba kamyon an. Lè m ap pale avè yo, kòm se sou chofè a, rès 4 yo ap ridikilize m. Lè m mande yo, ban m wè, ban m fo kontwòl idantite sou nou, ban m wè pyès nou. E lè sa m wè misye gen san nan tèt epi l di men li ki di m sa. E nèg la di m sa. Li di w kisa? Li di m anba kamyon li te fè tèt li konsa. E li di m sa. Èske 5 mesye sa yo ki te devan baryè lakay ou a te reprezante yon menas pou ou? Avan tou, yo pa te reprezante yon menas non, men yo te reprezante yon bagay m te ka di.